Jodi a pa t ap gen Carimi fè sa l vle di an, men non sa enpòtan anpil, se Fito Farinen. Fito, di nou, ak ki santiman ke w ap viv sa k pral pase la aswè a, e lè nou gade Ticketmaster e majorite tikè e deja vann, e se yon djaz ki pa an aktivite depi 2016? Bon, m kwè se yon bon bagay li te ye pou nou. Mwen jis kontan pou m wè ke nou ka la, ke nou fè yon bagay konsa. E depi nan premye semèn nan, lè nou te vann 10 000 tikè yo, m panse ke nou te la pou yon bon sitiyasyon. Donk, e se te yon rèv mwen pou nou fè yon bagay gwo konsa. E se yon rèv ke tout Ayisyen gen pou ta fè yon bagay ki pi gwo ke sa yo te fè deja. Ou konprann? Nou fè anpil bagay, men nou pa t gentan atenn sa n te vle fè a, malgre gè di koup yo, men tout moun gen istwa pa yo. Istwa pa nou te oblije pase konsa. Donk, nou rive la, e sa k te enpòtan. Manafik, kòm la n ap viv Carimi, kòm manadjè Carimi, kisa ki eksplike resèt siksè Carimi an? Non, nou tande, e nou tande, e nou òganize. Se ke menm lè nou pa antann nou de twa bagay, men lè pou fè biznis lan, nou chita epi nou fè l. Ou konprann sa nou, ou gen dwa pa, ou pa oblije byen al manje, al nan restoran yon moun pou fè biznis avè l. Ou konprann sa nou nan, donk, e depi ou ka konprann kote w ye, kisa w vle fè. Tout nèg bay kondisyon yo chita, ou ka fè nenpòt bagay. Ou konprann sa nou nan, depi w pa emosyonèl. Bon, m pa gen twòp emosyon pou m kenbe nan emosyon pou m ka fè yon seri de bagay. Donk, m panse ke nou gade l byen, nou antann nou pou n fè biznis lan mache. Nou gade l byen, nou antann nou pou n fè biznis lan mache. Èske Fito genyen 3 mizik oubyen 5 mizik prefere l nan istwa oubyen nan repètwa Carimi? A, mwen tout mizik yo. M pa, premye albòm, m ka di w premye albòm nan se prefere m. Ou konprann? Se li k set the tone pou tout bagay. But, you know, m pa ka di w yon sèl. Ou konprann? Se tout albòm nan nèt. Tout. Fito, e kòm sa ke w reprezante, sa ke li vle di an, yon konsèy pou jèn k ap gade w la, oubyen yon jèn ki vle gon yon karyè de management ki reyisi, pou yon djaz mennen l odela de sa, se kisa ou t ap ba li kòm konsèy, Fito Farine? Tande, se fè rechèch, ok, kòmanse piti, ok, epi aprann, paske se sa m te fè, m aprann, m gade, m fè dè zerè, m fè de bagay, ou konprann? Sa vle di ke anpil fwa, e ann pran egzanp, Pep, se youn nan pi gwo manadjè e lan foutbòl la, men jodi a l ap pase yon tray, ok, sa vle di ke èske sa vle di l pa bon? Men sa fè pati de grandè w. Kijan w pral sòti lan sa? Ok, kijan w pral sòti lan tou w ap pede rantre rantre a, kijan w pral sòti? Se la ki vo valè w. Fò w gen pasyans, fò w gen volonte, epi fò w pa nèg ki kite sa fasil. Ou konprann? Paske bagay yo pa fasil. Ou wè, nou tout gade bagay ki bon an, men pou n rive la, pou n fè sa, li pran anpil difikilte, anpil echèk, anpil bagay pase mal pou n ka rive la. Men nou rive, se paske n gen pèseverans.